Ah, m te anlè a, m leve vin pran ti te. Sa k ap fèt, cheri? Mwen la wi, ou menm? Ah, ou konnen, nou la n poze. Sa k pase menm? Te kwè a 10 è konn antre. Ah, ou konnen. Sa k pase? W ap bwè ti te, pran ti te pou ou? Ah, m pa sou te a la menm non. A pa gen 7 up la, ban m pran ti bagay non. M ap pran ti bagay pito pase. An pasan cheri, m gon bagay pou m pale ansanm avè w, wi. Sa k pase menm cheri, di m non. Di m cheri, di m non. E maten an m leve epi m al nan chanm Laura, m pa wè Laura. Ta sanble ke l pa dòmi nan chanm nan yè swa non. Men sa k pase? M pa konnen, m pa konn abitye fè sa. M rele l, telefòn nan sone, m pa pran apèl la. Men pa fè sa. Ou konnen, ou konn kòman n ap viv deja. Men li pa sipoze fè sa, l ap sòti li sipoze rele m. Bon, ann swiv pou n wè. An palan de sa, sa k pase menm? Mwen la. M anvi fè yon ti sòti wi. Tou pwofite al. Mwen la cheri. Ah, m ap fè yon ti sòti. Men w ta sipoze avize m, ou pa ta rele m nan telefòn pou di m ke n ap sòti. Ou konnen cheri, paske e lakay mwen m ap vini, but m konnen nou pa t gen ou pa t gen pwojè pou te sòti, m konnen. M te gen de zanmi m pral sòti, m pa kwè non. Ou te sipoze avize m avan. M konnen ou gen de zanmi w ap sòti cheri, bon, men ou konnen kòm dabitid, nou konn abitye sòti, m te jis vle fè w sipriz. Ou konnen m pa renmen sipriz. Ou pa renmen sipriz men w ap oblije aksepte l paske ou deja pou mwen deja, bon. Ou konnen lakay mwen m t ap vini, fòk m ta jwenn ou disponib pou mwen. Ok. Ebyen cheri, m kontan. Mèsi dèske w aksepte envitasyon an. Pa gen pwoblèm non. La pwochèn fwa pa fè m sipriz paske w konnen m pa renmen sipriz cheri. Kalme w cheri. La gen moun ki t ap bwè la. Oh sista e paw la? Kilè w antre la? Ah pitit ou konnen m fèk antre wi. Kòw fè sòti wap di m. Maten an m al nan chanm ou, m al gade m pa wè w, ou pa konn abitye fè sa. Non ou konnen lè m te, m ta pral rele w men m te tou dwe t ap pale a mari w. Kounya m te tou pa t enterese rele w, m konnen sa pa t ap fè w byen. Sa k pase menm? Kisa? M sòti, ou sòti ou pa t di m, ou dòmi deyò, ki kwa d nèf? Oh! M gen zen pou ou wi pitit. Ban m non li di m. Yèswa, ou konn zanmi m nan? Kiyès? E Gaël? Wi! Pitit, ou konnen depi se yon kote. Ban mwen pitit, ban m zen. Oh! Yèswa, mwen menm ak zanmi m nan al yon kote pitit. Ou wè sa k fè m antre ta? M pa, ou wè sa k fè m antre ta wi, men m te dòmi ka zanmi m nan. gentan trè enkyè pou ou. Wi, m konnen. M konnen w sansib pou sè w. Men, oh, m jwenn, m wè yon kote m te ale pitit. Mwen tèlman gen bo gason kote sa. Waw! Talè, talè, pou ale, fò m konn si mesye a pa la. Oh, menm ke sa. Non, ou tande w pale de bo gason e ou konn sa w, oh, sista. Ou konnen depi m yon kote pitit, depi m wè moun nan nan sans mwen e ouvè, m ouvè kò m. Mwen se di, m konn kiyès ki nan men m, m konn ki sista m ye. Men, ou konnen nou pran nimewo, nou pataje nimewo, nou pale, nou pral lakay li. Dyaspora gen lajan, gen afè. Wi, e sa m tande. Men sa touye m nan, men genlè e frè yo ye. Men ou konnen m pa ka jere yon sèl moun. Ou konn sa deja. M konnen w ap jere sista w. Ebyen ki bò pral la? Bon, ou konnen m gen zye pou ou toujou, men ou konnen mari w, pou l pa sispèk kèk bagay. Nou p ap ka fin pale tout bagay. Non men lè se vre n ap fin pale paske li gen pou l sòti. Paske m te di li fè m yon sipriz la, m te gen pou m sòti, m te di li gen pou l sòti ansanm avè m. Sipriz wi. Ebyen, depi w tande sa, M pral gade m wè sak pase epi apre sa wap fin bon. Anben ou pral chanje sista? Non ou konnen m pral soti la tou wi, ou te gen randevou. Ou konnen sista w pap fè manje li rele pou pote manje mwen. Epi petèt gen dwa e li menm ki pral vann mwen. Bonswa. Bonswa. Silvouplè madam nan te rele m pote yon manje pou li la. Bonswa madam. Bonswa. Manje a m pot vini wi. Depoze l la. Ou te gentan peye l sista? Oh. M te fè, m te transfere kòb lan pou ou. Ou gen bèl moun lakay ou madam. Oh m pa konprann ou. Pa fè m bagay konsa. Se pou manje m rele w pote ban mwen. M pa di w sa pou anyen non. M pa di w sa pou anyen. Non, li pa ka di m konsa ke ou konnen m pa renmen jan de stil de moun sa yo pou ou. M pa di w sa pou anyen madam. Eskize m. Silvouplè. Mèsi. Ok mèsi wi. Monchè ou gate sanm la wi. Sista ou pa bezwen nève pou tèt sa. Non ou konnen m pa renmen jan de moun sa yo m gentan wè oh m gen bèl moun lakay mwen. Ou konnen, ou konnen m bèl. Ou bèl se vre men ou konnen m pa renmen lè wap frekante jan de stil. Ou vin bwè dezò ou vwala. Sak pase, sak pase cheri? Kòmsi m te tande yon bri pa nan anlè a, kisa k gen la? Ah se pa anyen serye cheri. Ou byen pran tan pou abiye. Ah ou konnen. Sa kap fèt? M la wi freo. Epa madanm mwen pote m plent pou ou yè swa l di m li pa wè w antre. Sak pase? Ah ou konnen tout bagay sou kontwòl. Bagay sou kontwòl? M ta swete sa pa refèt ankò. Ou konnen m pap fè nou fache. Enben ok. Enben cheri, nou prale, nou pap rete non. Enben ok. Enben ok sista. Si m vin la n pa wè m ap soti tou wi. Atansyon, kay la sou kont ou ok? Enben ok. Pridan. Fè pridan tou. Dakò sista. Dakò. Atansyon. Ann gade ki manje mesye a pote la. M pran ti kal. M ka pa menm manje kounye a menm. Paske fò m rele Gaël pou m konnen èske l rive oswa si l gentan prepare. Oh salad sa bon jodi a wi. Sa k pase l menm? Kòm lè m vini ma gentan manje. M bal sere l paske si sista wè m pa manje l, l ap fache. Sa k pase cheri? M wè talè a lè w vin lakay la mòd yon ti jan bizarre, sa ki pase? Sa k pase? Ah ou konnen. Lè fin tou m twouve sa biza, nou pa konn abitye mache a pye epi mwen sa pi rèd m soti. Bon e la m te vle rive avè w cheri, pwoblèm pi rèd. Sa k pase cheri? Ou ka remake lè m te antre lakay la m pa t nan sans mwen, ou konprann? M pa t nan bon sans mwen, kisa k reprezante. Pandan m ap antre la, machin mwen an pàn. M antre avè l nan garaj. E m menm aprann garaj la pran dife. Ah bon? Sa k pase la? Daprè sa nèg yo eksplike men ta sanble machin mwen menm arive brile. Ah bon? Bon, sa pa tèlman pwoblèm. Nou gen lajan, sa yon pet choz. Mwen sa tizè fanm yo ye, ou pase nan bouda fanm frè. Nèg yo konnen chak jou m gen randevou avè yo pou afè byè epi yo tounen lè m gen randevou avè yo. Byè mwen gentan sèk depase la. M pran poto wi jan m wè a. Gade bagay la vini. M ap gade non. Bon la se jodi a yon weekend li ye frè. E fòk. Dòmi a vre menm. E kote y ap soti m pa konnen non menm. Tèt chaje. Ou t al lakay ou, sa w regle? M te ale wi, m te, sè m nan t ap pale avè m, t ap mande m kibò m te ye. Men m di m gen pou m esplike l tout bagay yo wi. Men l t ap soti avèk freo. M pa t ka esplike l tout bagay sa yo devan freo pou l pa t fache, ou konnen. Ki jan moun sa ye. Ah, E ou menm? Ou konnen m la, sèlman m fatige, ou konnen yè swa nou pran twòp plezi. Oh! Waw, vrèman. Ti plezi sa, se yon bagay grav li ye. M pa kwè m ap janm bliye. Oh, jan l t ap byen pase nan plezi sa, pitit. Ou pa jwenn anyen yè swa? Ki bò? M potko jwenn pitit m poko. Ou konnen, m ap travay pou sa. Wi. Men ti mesye m te wè yo pa mal non. Ou gentan gen je sou yo. Oh, ou konnen mwen menm m p ap fè zewo. Mwen menm m pa vrèman enterese. M ap nèk pran kòb yo epi m jete. Ou gen menm panse avè m pitit ou panse m t ap ret avè yo? Sa m ta pral fè avè yo? Mwen m poko bezwen fè, m bon, e sè m nan k al mete tèt li nan yon bagay, mwen m poko bezwen fè fwaye. Li marye oubyen? Li marye, bon li gen pitit. Mwen menm, jis ap, ah, e mwen menm, m pa nan bagay marye. Ou vini, m vin pran sa m ap pran an epi tou m ale. Ah, ou lage cha. Oh, mwen menm. Ou genlè pa jwe non menm. Non, oh. Mwen pou tèt sa m toujou pwoteje tèt mwen. Ah. Ah wa, men ou pwoteje tèt ou. Yo bay mwen, m p ap bay anyen. M ap nèk pran epi m jete m. Ou konnen, gen lè moun nan, gen lè moun ou wè a tou, li ba w sansasyon. Ou pa ka pale. Sa k rive sou ou. Wi. Ah, ok. Men pa tout. Epi ki bò n ap bay la? Nou prale? Men nan bay kou konsa tou fò w veye w, yo ka met men sou ou. Met men sou mwen pitit. Epi sa n ap fè? Kon son moun ap gen kè met men sou mwen. Epi. Oh, si yo vin an foul. Oh, m ap vin an foul pou yo tou? Ou konnen m pa janm pa mache san m pa gen yon bagay nan valiz mwen. Ebyen nou pral, n ap fon ti mache. Ann desann. Aprè sa pou n ka al lakay. Paske m pa renmen kache, m te vini moman la wè m renmen kache. Ou konnen m pèdi kòb mwen lè yo voye m nan travay la. Se pa sa m te swete bon. Se konsa bagay yo vini but m pa oblije kache w. Ou serye? M pa ka ba w manti cheri. Paske Kòman ke yo m gen tout prèv yo la. M gen tout prèv yo la pou m ap montre w. Fini kite w an, ou konprann? Sa pou m fè? Pa gen le chwa. Kòman ke pa gen le chwa? Se vre nou gen lajan, men kòman ke nou pral fè, kòman ke nou pral fonksyone? Pa bliye ke fò w peye sèvant, fò w peye kay, fò w fè tout bagay nan kay la, mwen m p ap travay. Kòman m pral vire mwen menm? Cheri, ban m di w yon bagay cheri. Kòman w esplike sa w di a? M konnen tout bagay sa yo, fòk yo aplike anndan kay la. Donk, m gentan panse a sa yo epi m ap fè tout sa k posib, tout sa k mwayen, tout mwayen posib epi pou m rezoud pwoblèm sa yo. Ah, ou pa gen sa pou di m, ou pa gen sa pou di m. Ah bebe, poukisa w fache cheri? An, ou p ap pase? Ohoho! Kolòn mwen jere! Men se kote m te ye lè dat sa. Afè pa m, afè pa m. Sa k genyen frè? Bon m pa sonje kot ou. Ou pa la la fè kaka. Wal ti vè mwen mwen renmen frè. Mesye apa yon byè cho mache mesye. Ya mache depi m ap vin nan baz m pap vin senp. Ya e gran nèg ou ye frè. Degaje nou jan li aprann nou mesye. Moun nan pa bon nou mesye sa kap jere. Ou konn misye la pou Nou konn nou mache a tout kle nou. Tout moun itil. Wi. Bon, wè misye yon lòt fason m fè sa. E pam nan sa kap sa kap jere. Mafya, bat pou pa kraze djòl boutèy la devan m nan frè. Mwen ap oblije jere bouch mwen. Sa nou dwe fè pase. Menm kon fè m sou, menm kon fè m soufri mwen. Talè, mesye, wè tande Anèl rive kote l te ye a. Ebyen, e, e, Yo pa touye Anèl non. Yo kadav li. Se dòmi l ap dòmi. Bon mesye, kote n te ye nou menm? Talè, wè nan zòn sa, gen de medam, men de sè yo ye. Pa gen limena pase. M pase, yo toujou pase nan zòn nan la wi. Asireman ke nou pa. Oh, sa midi ap vin la frè. Pa konn si se yo. E sa konsa, e yo sa k prale. Mesye, E ti bredjenn. Ey! Yo pa mal non, mesye. Ale, ale, ale. Timid, timid. Ou timid. Ale, papa. Pran fanm nan. Kisa nèg sa yo gen pawòl pou ba w menm? Medam sa yo se lajan yo ka veye fè. Poukisa nou pa t ale byen? Non, ale bèk nou pran nan men yo deja. Pa bon. Fanm nan gon jouk pa pou li. Jan nèg sa yo kanpe mouda ouvè a, yo deja bo. Depi li yo tonbe yo. Plike! Kite yo vini monchè, yo ap vini. Yo bon men telefòn nan men. M konn kòman yo rele. Menm nimewo m pa pran. Wè, sa fè yo bon. Ah, se. Ki bò? Talè, talè. Si misye, talè. Si misye pase, e misye ki pral ba nou men. Misye pase. Yo pa bay misye bon. E ke yo pa bay manti. Ki bò? An, tande papa, kaka voye. E konsa medam sa yo fè. Ah, mesye, nou pa gade n ale, nou pa fin bwè gwòg la, non? Non, monchè, n ap bwè l anndan. Medam yo touye m wi, frè. Ok. Ou pa gen tout esplikasyon sa yo pou ban mwen. Aprè di jodi a, bliye. Shit. Kèt, sa m ap fè la?